Sa k ap fèt la, nou pral pale de background check pou atis ayisyen yo la. M ap tann nou moute nan live la la. Ok, n ap gen nou pi pre ansanm avè nou jodi a. Kote nou pi pre, nou pi pre, nou pi pre. Ok, nou pi. Yo, yo, Faro, sa k gen la? Dudley. Sa k gen, bro? Ah, jodi a nou pral fè yon live spesyal la, brother. Ah, nou pral fè yon bagay serye, man. Yeah, bro. So, poko gen moun, ann tann moun yo avan m kòmanse. M gentan salye moun ki la yo. M salye moun ki la pandan sa, epi M ap eseye broadcast li la nan WhatsApp mwen la. Of course, e sa m ap eseye fè la. M ap broadcast li nan WhatsApp mwen pou plis moun ka moute. Bon, m check one sou computer mwen si mwen ka fè yon ti broadcast. Ok. Yon ti animasyon m ap fè la sou After Effects. Oh, animasyon logo. Yeah, pou m ka. M bezwen nouvo animasyon pou logo m nan tou. Bon, nou ap di sa. Ke nou ap di sa, m bezwen nouvo animasyon pou logo m nan tou, man. Mwen, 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 monchè. Manager J6, what's up, bro? Èg la, èg la gentan la. Ou konnen gen anpil bagay ki merite di ki pa janm di, men. Pataje live la, please. Pataje live la. Share le live. Paske sijè sa enpòtan pou tout atis. Damn it. Let me try this. Ok. Auguste. Hi. Hi, Fayou. DJ Fire. Sa k gen la fouch? Sa k gen la frè m? Nou pral pale yon bon ti pawòl la jodi a la, eh. Fayou, ret anba live la, eh. M konnen gen anpil atis dèyè w. Yeah. M sot broadcast atis yo la pou yo ka monte, paske sa nou pral di yo la se konsènan atis yo la plis ye, ou konprann? Ret anba live la pou ka. Oh, Donald la gentan moute anba live la, eh. Oh, Donald la! Mezanmi, yon gran frè, eh, frè m. Èg san parèy mwen. Fayou ret la, eh, Fayou. Oh, Fayou. Ok, Gregory Fouch. DJ Fire. Shady. Kite moun yo vini pou nou ka pale. Shady gentan la, Shady e bebe. Shady e bebe. Yon ti mizik Shady mwen renmen anpil wi men. Ti mizik, nèg sa e gwo mizik li fè. Wi men. Ou poko swiv sa de mizik Shady yo, pandan nan moman la ou gen dwa wè mizik la pap mache, apre sa frè m, apre 2 3 mwa ou pral wè reyalite a epi ou wè mizik la tou mache. Wi. Sa e gran yo ye monchè. Welcome to my hood. Welcome to Bois. Mizik lapè. Mizik sa te pote yon bèl lapè anlè a. E pa lapè pèpè ki gen kounye a non. Yeah, non. Ann pran Donald la non. Donald la t ap enpòtan nan sa nou pral pale. Oh, Donald la ka fè yon ti pase nan. live la. Donald la, èske w ap ka fè yon ti pale avè nou tou, konsènan sa nou pral pale, idantite atis yo, men, kòman pou yo fè biyografi yo. Donald la, men, sijè sa, ou sipoze bay vwa pa w sou li, men. Donald la, afè pa m. Nou fè yon bèl eksperyans avèk Miss Boss. Yeah. Kit nèg m te bezwen wi, Miss Boss fè m wè tout. Yeah, man. Enben, konsa bagay la fèt wi, man. Wi, Shady, mizik sa ki te gwo, papa. Fim djab la. Sa fèt la. Atis la. Papa nou papa. Ti mesye, sa k gen, sa k gen, sa k gen. Trankil, trankil. Ah, nou la, frè m, n ap eseye. N ap fè travay nou. Wi. Fè bay yo. Bon, konn sa ki deja. Sa gen la. Monchè, se yon bagay ki ase deranje m, ki enève m tou nan yon sans. Ban m yon minit. Ban m yon minit. Yeah. Chedi Ebele. Èske w tande mizik la? Ou play la, w ap jwe la? Yeah, m ap jwe Geto Bwa la. Ou konnen m pa gen kas? Li poko rive sou mwen. Ok. Chedi, ou anlè? Ti mesye, m la, sa k ap pale la? Yeah. Sa ide a ye, man. Ide a se. M la, sa k ap pale la? Defwa lè, ou konnen m gen blòk mwen an, nou pi pre w. GS, big up GS, sa e klik. Ki pale de atis an jeneral. Yo, GS blofè. Ide a se te. GS blofè. Zo chief. Gade, gen yon bri bò kote w la, Donald la. Kote pa m nan? Sa l ye la? Yeah, gon bri nan background nan, men. Petèt li ka nan. Ou jwenn li toujou? Bèl. Ou jwenn li la toujou? M still tande bri a. Fèmen, retounen rele m ankò. Ban m ale. Enben ok. Ok, nou pral tounen rele Donald la ankò. M panse Yeah, tounen wè misye la. Nan zòn misye a. Donald la. Moustache sa. Bagay sa fè moun ap fawouche m, but I still love it though. Mwen menm. M sanble a papa m lè m mete l. Ah! Alkali rap. Yeah. Eseye pataje live la, pataje live la. Background check. Yeah, m eseye pran Donald la la, m pa konn si l moute non. Ou eseye kisa? M eseye pran l la ankò. M wè l poko moute. Ok, Donald la. Alkali Rap. Anfòm. Mesye, ti mesye share live la. Tout moun ki anba live la la, share live la. Yo, ou jwenn bri a toujou, man. Paske nou pral pale bagay ki enpòtan la. Li bon, m pa tande anyen non mwen. Li bon. Yeah, Donald la. Ou tande nou? M la. Ok, sijè a se background check. Background check la se ki gen rapò avèk idantite atis lan menm. Biyografi l, ann di l konsa. sou rezo yo, lè w tcheke atis lan, ann pran egzanp jodi a la m gen dwa tcheke Donald la sou Google, ou konprann? Egzakteman li ka ban m tout sa ki gen rapò avèk Donald la nèt, ni vi l, ni vi atistik li, emisyon l, tout bagay nèt pou m tou aprann de Donald la. E tankou like yon rezime, ou konprann? Ok. E sa w di a la, pa vrèman gen anpil atis ki jere sa non men. Monchè, majorite atis yo pa jere bagay sa. Ou konnen mwen menm kòmsi, sou blòg mwen an, sa m fè menn, se pou ekri sou atis la menn, fò gen yon nonb de fòmasyon. Ou konprann sa m di w? Lè w fè rechèch, ou ekri non nèg la, sèl sa k moute YouTube, anyen ankò. De grenn videyo nan mizik la, mizik la pa bay okenn enfòmasyon de ou. Se vre ou fè yon bèl mizik, men sa pa fè moun konnen w, sa pa fè moun konn pèsonaj la. Yo wè atis la, men yo pa konn pèsonaj la. Yeah. Ann pran sa Robinson te di talè a, lè yo voye kòb bay atis la, e non atis la, yo di, e yo pa konn non nèg la. Pa gen moun ki konn anyen de ou ditou. Pyès kote. Si w, m pa wè poukisa yon nèg ou se yon pèsonaj piblik ou pa vle moun konn anyen de ou. Ke w chanje metye ou fini. Si w se yon atis, tout moun ap konnen w. Paske li enpòtan pou moun gen enfòmasyon ki gen rapò avèk vi pèsonèl ou menn. M wè reyalite a wi. Si w pa vle moun konnen w, ke w chanje metye. Sa w ap di a la, m dakò avè w a 100 pousan. E sa k fè m di w pa vrèman gen anpil atis isit ki jan w ap di a la. Imajine w, w ale sou Google, m ekri Chris Brown, m jwenn yon pakèt sit, enkli Wikipedia, ki ban m tout enfòmasyon posib sou atis la e sou plizyè lang diferan. Yeah. E se ekri J-Beatz w ap wè. Monchè, enben, pi gwo pwoblèm nan men, e nan endistri pa nou an li ye men. Li pa nòmal men, bagay sa li sipoze chanje non. Se nan endistri pa nou an li ye men. Nou fè bagay yo an briganday. Non, li pa parèt konsa bon, sa fè sou blòg mwen an, but m gen yon pati ke m mete byografi, but tout atis ki anba live la la, si n ta renmen fè sa, li t ap enpòtan pou n kontakte m apre sa. Pou n eseye jere sa. Donk, sa, bagay sa li vrèman entrige m menn, li enève m. Chak m bezwen ekri sou yon atis, oubyen pibliye yon bagay sou yon atis, lè m eseye chèche m pa ka jwenn anyen. And majorite nan yo, lè w eseye pale avè yo, se sipèsta. Ou eseye ekri nèg la pou fè yon bagay k ap ede l, e sipèsta l ap fè sou ou. Sorry frè m, m t ap jere. Ok. Yeah. Kote son bagay men. Antouka, ou la? Yeah, m la, m la. Ok, m di w sa w ap di a la, li ekstrèmeman enpòtan. Anpil baz. Men, ki pa, m panse sa w di a la tou li ra pou n ta jwenn, si n t ap konte atis ki konsa, kòmsi pou monte sou paj li pou jwenn tout biyografi l, pou jwenn tout bagay, l ap ra. L ap ra pou jwenn. Ou ka konte sou dwèt wi. Ou ka konte sou dwèt wi konbyen atis ki fè sa. Wi, men se sa m di wi, kòmsi ou ka kontwole sou dwèt pou di atis pou jwenn. Men pwoblèm nan papa, se pwoblèm, li soti depi nan endistri nou an menn, kòmsi se jan, pase yo bay yo, nou fè bay yo an briganday nou menm. Yo, pa gen prensip menn. Majorite ayisyen pa respekte prensip menn. Si w ap fè, si w ap fè sa kòm yon metye, bon, ou sipoze met prensip ladan l. Eske kounye a m pa ka di, paske gon bagay ki fasil, nè a konnen depi li gen yon nimewo, li gen yon, I mean, yon flyer for booking, epi li gen email li, li gen yon nimewo telefòn, ou konprann, li gen WhatsApp, so l konnen tout moun fasil pou jwenn li, epi hey, yo lage konsa menn. Non, li pa konsa, flyer booking nan pa defini anyen. Epi tou, ou wè, pandan w pale de email la, majorite kòmsi, sitou pou atis underground yo, anpil nan yo pa menm gen email. Jiska mentnan. Bon, pandan w ap di sa, brother, èske w konnen gen atis ki pa menm konn kòman pou yo voye yon mizik pa dokiman, brother? Pa menm konn bagay konsa. Serye, mesye, sa m ap di nou an la. Li pa nòmal. M pa menm bezwen pale w koze email la, gen atis, jiska jodi a n ap pale la, ki pa konn kòman pou yo voye yon mizik pou pa dokiman. Li pa nòmal. Pa konn kò atis, gen anpil atis la k ap fè mizik ki pa konn kòman pou yo, pou email ou. Si w di atis sa, email mwen mizik la, li pa konnen. Li pa konn kòman pou l fè sa. Yo gon mòd yo di w, e, yo bliye modpas la. Bon. Vwala. Li pa nòmal mesye, li pa nòmal pou n ap kontinye konsa men. Ou konprann? M panse sa tou, li, l ap bon pou tout atis yo tou wi, si yo jere l konsa. Paske dèfwa, ou ka bezwen, ou ka gen dwa, ok, pa egzanp, Faro gen dwa ap fè show sa la, epi li bezwen biyografi yon atis. Li just monte sou paj atis la, epi l jwenn tout sa l gen bezwen. Li tape, li annik tape non atis la sou Google. Wi, li jwenn tout sa l gen bezwen. Epi li moute otomatik, paske whatever sa w fè sou entènèt la, li ret sou entènèt la. Yeah. Yeah. Paske Google la, depi w annik tape sou Google la, baz li ba w tout sit ki gen rapò avèk sa w ekri a. Klè. Nòmal. Konprann? M pa ka nòmal pou m ta, pou m bezwen ekri yon atik sou yon atis ayisyen, m tape non l, pou m pa ka jwenn anyen sou li. Men kounye a, ann di Dudley, kisa ki ka, kisa ou panse ki ka fèt pou bagay sa yo ta chanje? Kòmsi like, si yon atis bezwen fè sa, pa egzanp, nou gen Shady anba live la, nou gen yon pakèt lòt atis anba live la. Si yo ta vle fè sa, kisa ou panse ki ka fèt menn, epi pou yo ka fè tout bagay sa yo mache menn? Mwen menm pèsonèlman, m prè pou m ede yon atis ki vle fè sa. Ok, but pa mwen menm sèlman ki nan domèn nan. Paske gen lòt moun ki kapab fè sa tou menn, ki kapab ede. Chèche yon moun ou konnen ki manye bagay sa yo byen, ki fè, kòman m te ka di sa? Ki ka mete w sou Wikipedia, oubyen whatever sit la, ki ka ekri pou ou tou, oubyen yon moun ki fè kominikasyon ou konnen ki ka ekri sa pou ou. Apre nou voye l bay nenpòt moun ou konnen ki gen website, li ka poste l pou ou. Men Dudley, èske w pa panse tou nou manke gen moun sa yo nan peyi a ki fè atis yo pa ka jwenn asistans sa yo, dèfwa ki koz ou menm k ap chèche atis la ou pa ka jwenn li an menm? Èske kisa? Kòmsi like nou manke gen moun sa yo di ki konn si like ki pou mete enfòmasyon sa yo pou atis yo sou rezo yo. Monchè, mwen m pa panse se moun. Dèfwa nou pa manke moun nan tou non, dèfwa nèg yo, nèg la konn, Yeah, voilà, mwen m pa panse nèg la konn fin aprann bagay la li pa vle ede w ladan l. Mwen m plis panse se yon pwoblèm kominikasyon li ye menn. Se pa moun ki manke an a vrè dire. Paske gen anpil atis lè w abòde yo menn, yo pa ret sou ou. Pa egzanp, m te gen yon atis ki gen yon EP ki pral sòti, epi m ekri misye an prive pou m mande l enfòmasyon sou EP a pou m te ka ekri yon atik. Misye pa reponn. Men m pa, se pa kòmsi m te ekri w pou m te di w peye m pou m te fè pwomosyon pou ou oubyen whatever, yon bagay konsa. But se ede m ap ede travay ou a avanse. Yeah, yeah, M pa wè poukisa ou pa reponn. Mesye, nou konn kisa m panse, Faro mwen ou konn kisa m panse. Nan tan sa menn tout nèg gen lespri, tout nèg, tout nèg ap chache. Pou mwen menm, se paske si w wè majorite atis pa fè l, bon, ban m ba w egzanp. Poukisa kounye a tout atis vle fò yo gon chanèl YouTube? Paske kounye a yo panse gen lajan ladan. Vwala. Ok. Ben e sa k fè m vle fè w konprann. Poukisa kounye a tou, tout atis jije bon, chet, si m atis la, fò m gon paj Instagram. Mwen menm sa m panse, m panse se paske majorite nan atis yo wè, se yon bagay ki pa vrèman ap itil yo nan yon sans. E pa itil li pa ap itil, kòmsi yo pa vrèman wè avantaj yo ladan l ki fè yo pa fokis sou li. Sa a se mwen menm se sa m panse. Bon, ban m di w yon bagay. M pa kont sa w di a non frè. Men m panse sa tou li gen yon afè, li gen yon kesyon ipokrizi ladan l tou. Ban m enfòmasyon de ou pou m pibliye pou ou, sa li p ap anpeche ke ou fè kòb w ap fè sou YouTube la. M dakò avè w. Li p ap anpeche l fè kòb w ap fè sou Instagram nan, whatever kote a. Sa m di paske platfòm sa yo, kisa yo pwomot? Yo pwomot kontni orijinal. Ok? Si ke ou fè, ou gentan fè pwodui a, ou poste l, moun ki poste l avan e pou li li ye. Bon, pa mande Bondye si gen copyright sou li de. So, si m poste l aprè, li pa itil anyen. Ok. Ou konprann? Si l gentan gen copyright sou li, m poste l kanmenm, y ap ka retire l, li p ap itil mwen anyen. Menm si m poste l, m gen view yo, tout kòb k ap fèt yo e pou yo prale. Ok. Se gen copyright. Ou konprann? Sa p ap anpeche nan anyen ke w fè kòb ke w gen pou fè a. Ok. Travay ke w gen pou fè a, l ap fèt kanmenm. Okontrè, si m mete avè w, m ede w fè l, w ap fè plis kòb. Ok. Sa se yon travay dekip li ye. E m ap di w tou, lòt bagay mwen menm mwen panse tou, se paske milye pa nou an, atis nou yo vrèman pa konn sa tou, n ap pale de sa n ap pale a la tou. Sa se yon lòt bagay ankò. Sa se sa m panse mwen menm. Se yon konplèks li ye menn, se yon konplèks li ye. Se yon mank denfòmasyon tou. Jan m ta di bagay la menn. Yo jis manke konnen oubyen tou, yo gen dwa konnen tou yo ale fè l. Byen antandi, yo ka konnen tou yo ale fè l. Mwen menm, m p ap rete nan pa vle fè a. Paske nèg la li menm ki atis. Ok, pa egzanp, mwen menm atis, m ta toujou vle bèl. Se 1, oubyen m pa konnen, sa w di a la mwen menm ki atis la m pa konnen l. 2, oubyen tou m gen dwa pa wè enterè m ladan l. M jis pa mize, pa fè m pa ta renmen fè l non. A gon lòt bagay ki pi enpòtan. YouTube la pi enpòtan. Ou gen tout enterè w ladan l. Ou gen tout, ok, imajine w, Donald la sòti yon mizik. Pa vre? M poste l, Faro poste l. Mwen avè w, avèk Faro, nou zanmi. Men nou pa, tout rès zanmi nou pa zanmi. Ou gon non, ou gon pil zanmi, m gon pil zanmi, Faro gon pil zanmi. Ou wè valè moun ki wè l? M dakò wi. Li pi bon pou ou. M dakò wi. Paske, jan m sot di talè a men, kontni orijinal la, yn fwa copyright la, li gentan bagay men, so, e pa kòb m pral fè sou li. Y ap wè l vre sou bagay mwen, men m p ap fè yon goud sou li. Depi li gentan gen copyright, tout kòb yo pral jwenn mèt li. Yeah, m konprann wi. M pa konn si w konprann sa m di w la men. M konprann wi. So, li enpòtan so, pou atis k ap grandi yo, sa k brale yo brale deja. Si yo pa t gentan fè l, m panse li enpòtan pou atis k ap vini yo men. Imajine w yon moun ki ap viv Etazini men, ki ta renmen konnen plis de ou. Bon, nenpòt kote nan mond la. Moun nan ta renmen konn plis de ou, ou fon bèl mizik se vre, ou fon bèl mizik se vre ou lage l, yo wè l. Yo wè non atis la, y al tape l sou Google. Gon nèg ki rele Izi Baka ki di, ok, yon kesyon, èske si atis la pako gen hit, èske nou menm, èske nou menm n ap fè l? Si l pako gen hit, se pa hit la non nou bezwen. Se pa hit atis la nou bezwen menn. Se mete enfòmasyon sou atis la disponib, ou gen dwa pa gen hit, but men ou disponib, ou disponib e dispoze an menm tan. Ou konprann? Pou whatever, whatever lòt moun, pase ou gen dwa fè yon bèl mizik, li pa hit, mizik la bèl. Yon lòt moun ka tande l a nenpòt ki moman, mizik la rive sou li epi li deside kontakte w. Kounye a lè l al chache w li pa jwenn anyen de ou. Kounye a ou tou pèdi opòtinite sa. Ok. Se pa kesyon de hit k ap pale. Kounye a, ann di yon bagay la. Si kounye a, ok. Yon atis ki anba live la ta renmen pou tout enfo li yo, ann di pou l gen tout bagay li yo. Kòman ou menm ou ka ou jere sa ou? Yon atis ki anba live la la ka ekri m an prive, apre, bon, apre live la li ka ekri m an prive. Oubyen pa email tou, se noupiprew@gmail.com. Li ka ekri nou. Nimewo m nan, m plis itilize nimewo Sendomeng nan ke nimewo Ayiti a menn. Wi, se di nou pi pre w depi moun nan just kontakte w la, w ap ba l tout done yo. Depi w tape nou pi pre w nenpòt kote a w ap jwenn li. Sa depi moun nan tape nou pi pre w, ou gentan tou pre w. Depi w tape nou pi pre w sou Google la, w ap wè tout bagay nèt ap moute. Moun nan ap tou pre w, byen rapid. Byen, w ap tou vin pi pre m. Nòmal. W ap met tout moun pi pre w. Nòmal. Ebyen, mwen, gade, Donald la. Yeah. M pral kòmanse fè misye frape mwen tou, paske lè yon moun Google mwen, fò moun nan ka jwenn tout enfòmasyon sou mwen. Non, nòmal, monchè, nòmal. Yo, li enpòtan, baz. Li vrèman enpòtan, wi, men. Fò n fè moun yo pi pre nou. Wè. Kareman, monchè. Pase, yo, ou imajine w, kòmsi dènyèman m bezwen ekri yon bagay. Ok, ban m pran yon bagay byen senp. Sou ki atis m ta pral ekri yon bagay? Men, sou J-Beatz, m te anvi pataje yon atik sou J-Beatz, bagay sa yo. Epi lè m ekri J-Beatz sou YouTube, se sou Google, se sèlman videyo YouTube ki parèt devan. Avèk foto. Atis la, m pa gen kontak li, m pa gen moun pwòch li, m pa gen anyen. Èske m ta kontakte l dirèkteman? Men m pa gen kòb, sèl li m gen. Ekri l sou rezo, li p ap reponn paske li pa konnen w. Ok. Ok? Pa gen okenn enfòmasyon, pa gen anyen ki kote atis la te fèt, ou pa konnen. Ki bon non atis la, you don't know. Yeah man, jan m t ap di nou man, se youn nan rezon mwen menm nan show pa m nan, Donald la, m toujou make sure m fè atis la bay yon ti biyografi de li menm, kote l te lekòl, ou konprann, sa vle di wè nou pi pre w, si w al gade show m nan, ou konn gad show a deja, ou konn wè sa. Yeah, of course. Ou konprann, so, ou ka toujou gen yon ti enfòmasyon de atis lan, si w gen yon atik w ap ekri sou li pou w ka ekri l. M toujou make sure m fè sa nan show a, ou konprann? Menm kote l te lekòl li bay konbyen pitit ki gen nan fanmi an, li se konbyen, si l se dezyèm, si l se twazyèm, ou konprann? M toujou make sure m fè sa yo, yon fason pou ede atis la. Li enpòtan pou moun konn pakou w nan travay ou menn. Klè menn. Ou imajine w kòmsi lè w al depoze CV nan yon travay kèlkonk, yo mande w pakou w menn, eksperyans ou, se pakou w. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Kote w soti ou rive kote w ye a la. Klè, klè. So, sa li enpòtan pou moun konnen yo, men. Trè byen. Sa, ou pa, se pa yon afè de kòb, se pa yon afè de hit ki ap pale, men. So, si w se yon pèsonaj piblik, li enpòtan pou yo konnen w. Si yo pa konnen w, si yo pa ka konnen w, chanje metye. Si yo pa vle yo konnen w, chanje metye. Trè byen. Mesye, mwen menm ban m kite nou non. Ban m kite nou mwen menm nan studio m ye la, ou konnen nou ban m apèl la, m pa ka pa reponn. M ap jere yon bagay nan studio la epi m tou vin kwense kò m yon kote pou m pale avèk nou. M ap kite nou, m ap swiv wi. Enben ok baz, degaje w. Al jere tèt ou non men. M kontan w te patisipe avèk nou. Yeah, respè. Alright. Ok frè m. Bon, nou te gen Donald la ansanm avè nou ki se yon gran animatè nan zòn Latibonit lan, espesyalman a Senmak ki fè emisyon Fim Djab la, epi ki te gen Donald la show tou. Donald la, yon nèg k ap goumen lontan, hein? Lontan, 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 lontan. Nèg k ap fè game lontan, hein, papa? Yeah. So, si gon lòt atis ki ta renmen patisipe avè nou nan live la, li kapab toujou fè m konnen, mwen menm m ap pran l nan live la. Fè nou sin, nou ka pran l. Èske w konnen chak lè m ap di live avèk life, yo prèske sanble? Life, live. Yeah, mwen m prèske pwononse yo menm jan, dèfwa moun ka panse lè m ap di life, yo prèske sonnen menm jan, yo prèske sonnen menm jan. Yeah, man. So, Anyway, moun yo t ap lapide m sou bagay sa nan live Bob Kayo a men. Lè m di life, moun yo panse se life mwen di. Yeah, so. Oh, Tèt Mato la wi. Tèt Mato la wi, Tèt Mato. Ah, pa gen film djab ankò, e Donald la show. Wi, kounya e Donald la show, pa gen film djab ankò. E film djab la, e sou TV li te konn fèt. Film djab la TV show. Lil Peter my nigga. Si gon nèg ki vle m pran l, jan m di nou an, e fè m konnen pou m ka pran l. Ann kontinye, ann kontinye, nou pi pre w. Kounye a la menn, ki meyè fason menn, jan w t ap di a, ann repran pou moun yo, ki meyè fason yon atis kapab. Konnen, nèg yo ka kontakte nou pa email, nou pi pre w commerce@gmail.com, oubyen sou rezo yo. Nou disponib, mwen depi yon moun, depi yon moun ekri m, m reponn. M pa byen konn sa w genyen a sa w pa genyen. Eh, biznisman nou ye. Ban m di w non. Èske kounye a la, se nan sit pa w la w ap fè l pou yo, ou di mwens? Of course, m pa fè l sou sit mwen an. E nan YouTube atis lan fè l, e nan Google atis la pral sou Google account li. Non, men depi w, menm si m fè l sou sit mwen an, so, depi ou tape non, l ap monte. Rechèch la ap monte, depi rechèch la fèt, otomatik l ap monte. Epi tou w ap gen lyen, w ap gen lyen. Yo pataje live la, pataje live la. W ap gen lyen w nan men w, w ap ka pataje l, w ap ka pataje l a nenpòt moun ou vle. Nenpòt moun ki bezwen konn yon bagay de ou, w ap just pataje lyen w epi w di men al gad sa. Sa li fè pi pwofesyonèl. Yeah, yeah, m konprann, m konprann. Li fè pi pwofesyonèl, se ou ki chita pou w ap bay moun eksplikasyon de ou, de tanzantan. Se 50 moun ap rele w. Konprann? Kounya w al repete menm bagay la 50 fwa. Ou vle ki jan gen ti jan anmèdan men. Gon nèg ki di ki fè nèg yo pa vle fè sa broh, yo panse se nou lap itil. Bon enfòmasyon an se pa pou mwen, li pa. Bon. Ok, menm si l tap itil ou, okontrè menm si l tap itil mwen. Li itil nèg lan tou paske nèg lan tou gen enfòmasyon l yon kote. Si yo bezwen ap ka jwenn li. Gen enfòmasyon disponib pou tout tan. Yeah. Epi ki ka modifye a nenpòt ki lè, nenpòt sa w ta vle ajoute sou li, l ap ka ajoute. Gon nèg ki di konsa, èske nèg yo dwe peye w pou sa tou? Non. It's for free. Lil Peter. Si w bezwen pwomosyon, si w bezwen fè pwomosyon kounye a, se yon lòt bagay. Non, sa se yon lòt bagay. Si nèg la bezwen pwomosyon. Si w bezwen fè biznis, ok. Yeah. Bon, men li enpòtan. Mesye share live la. Pataje live la. Li byen enpòtan pou gen background nou poze on kote men. Whatever moun ki bezwen w lan, li just tape epi li jwenn ou. Yeah. Donk, m panse atis yo pral kòmanse ekri w la men, yo pral kòmanse kontakte w. Li enpòtan. Pou swivi yo men. Just mete w an kontak avèk youn nan redaktris nou yo epi kesyon ap poze, biyograf ou ap ekri. Si w gen yon moun pwòch ou tou ki ka fè l pou ou tou, pa gen pwoblèm. Non, mwen menm ou k pral fè pa m nan mwen menm, paske m pa genyen l. Mwen, èske w konnen, mwen genyen l pou I Love Rap Kreyòl, men m pa genyen l pou Fawa, paske guess what? I Love Rap Kreyòl la, m pa sonje kote m t ale menn nan Google la, yo te mande m tout enfòmasyon yo, m te mete yo. Paske m te mete I Love Rap Kreyòl la se yon Google Business. Ou konprann? Yeah. Sa vle di, depi w tcheke l la, w ap jwenn nan, menm nan map la, l ap di w men ki kote m ye. L ap ba w lokalizasyon, tout bagay. Sa yo enpòtan men. Yeah. Ou pa ka fè biznis. Pou mwen menm Fao, m pa genyen l. M pa genyen l pou mwen menm pèsonèl, but mwen genyen l pou I Love Rap Kreyòl, ou konprann? M ap just mete w an kontak avèk youn nan medam ki swiv li. Baton. Ou ap pran tout sa, tout sa ki lesansyèl yo ke moun ta sipoze konnen yo, epi ou sipoze anlè, men. Enpòtan, wi, brother. Si n ale sou sit la kounya la, w ap wè gen yon, kòman patnè sa rele ankò, talè, m fè yon check pou m wè. Biyografi. Oh, oh, men yon goumen Blondine la, eh. Bagay sa reyèl? Apa m ap gade l la. Blondine di Perfect. Bòz y ap fè men, y ap pran pòz y ap goumen, but e bòz. Bòz k ap fèt, yon bagay ki pwograme. Bagay la fèt nan ti riyèl. Sendomeng, wi. Met lapolis, bagay la fèt nan ti riyèl. Album manzè pral soti. Yo ta fon lòt bagay menn. Sa fè hit deja. Mouvman sa fè hit deja monchè. Fon lòt. On mizik ki pral soti brother. Yo, sa w konnen, Ayisyen tèlman, sa w konnen ki koz fenomèn sa menn? Ayisyen tèlman vin trust nan bagay, kòman m te ka di sa? Ayisyen tèlman vin kwè nan chèche konn afè moun, vi prive moun, moun yo toujou ap ekspoze vi prive yo epi pou yo ka kreye yon buzz pi devan pou yo ka fè kòb. Non, men se sa wi men. M gen lenpresyon men se paske nou pa gen anyen n ap regle. Si n te gen yon bagay n ap regle, nou pa t ap konsa menm. Wi. Nou pran plis tan nan fokis sou lòt moun ki fokis sou tèt nou menm. Wi. Ou plis fokis sou tèt ou, m panse gen. Sa e prèske menm bagay Widiana a, bagay polis, fè makak. Exactly. Bagay sa fon bri serye men. Epi yo, Widiana fon kòb ak Kalezo men. Se sa, yo, atis yo vin remake kounye a Ayisyen tèlman bezwen konnen, yo bezwen di yo konn zen an, yo gen zen an. So, se yon bagay ki dwòl wi men. Kounye a la tout moun oblije ap fè zen. Yo pa fokis sou sa ki enpòtan an men. Yeah. Okontrè, travay moun nan fè a gen dwa yon bèl travay men, men. Ok, imajine w. Yo pa ankouraje l. Poukisa manzè pral goumen la, bagay pral fè diskisyon li te gentan live. Omwen yo ta montre w lòt moun te filme. Men, estrateji a mal panse. Omwen, bon, wè, si yo ta fè bòz vre, pito yo te montre m son kamera siveyans ki te filme bagay la. On bagay moun pa konnen, ou pa ka live, ou pa vin goumen la. Pito te peye yon biznis, al fè l devan biznis lan. Ban m di w, al fè l devan biznis lan, peye biznis lan pou l ka ba w imaj la nan kamera siveyans lan, fè goumen an, fè polis yo vini, tout bagay. Epi y ap wè se yon kamera siveyans ki te ba li. Kamera siveyans lan p ap soti avèk son, y ap wè imaj la. Men lè w tou live ou tou ap fè bagay la, yo. That's crazy, bro. Strateji yo mal panse, monchè. Ah, yo, DJ Bebito. Yo mal fè buzz la, men. Se kòmsi m ta di w, buzz la pa ka limen. Buzz la pa ka limen. Ou pa konnen lè buzz la son ti wetch ki rete, li pa ka limen. Misye ap plenyen. Twòp buzz fèt. Sou Twitter, w ap screenshot yo, poste yo sou Instagram. Piblisite w ap fè, monchè. Ah, monchè. Ah, monchè. Moun yo pa respekte moun. Ah. Album sa, album nan genlè pap hit non. E sa, e sa ayisyen renmen. 6000 konbyen moun. Wè, wè konbyen moun? 6000 konbyen moun kap gade. Gade nou menm kap pale bagay enpòtan. Gade wè, map pale bagay serye, m pa menm ka gen 100 moun menm. E yo menm yo gen 6000. Poze bro, poze, m pa nan do menm non ava. Se sa. Pèp la se nan sal kwè. Wap wè gen moun ki sot nan live moun ki tan al jwenn yo la. Ou konprann? Kare bro monchè. Yo kwè nan bullshit sa yo bro. Asen bon, on ti sijè ki enpòtan. Yeah man. Imajine w, hey, mwen fè yon emisyon brother. Pou underground yo. Èske ou konnen menm underground yo ki vin nan emisyon yo pa janm pataje l? Sa nèg la ap tann se pou pataje, pou pataje menm sèvis wap rann li an, se ou ankò pou ki fè moun konnen l. Ok m rann ou sèvis la, m fè show a, m peye, m met gaz nan moto, m met gaz nan moto, m met gaz nan dèlko pou show a fèt. Gade semèn sa show a bloke poutèt pwoblèm gaz. Ou konprann? Anpil, anpil sakrifis fèt. Gade non, guess what? Nèg lan vin nan show a, Anba redi l pataje link ki gen show pa l la. Sa l te patisipe a. Ou tande? Men apre de sa, si link pa l la soti mèkredi la, samdi gon lòt atis k ap soti, li p ap pataje lòt atis la, li pa konnen lè l pataje lòt atis la se show a l ankouraje non. Nan may pa l, li p ap ede yon lòt atis. Si moun nan gade pa lòt la, li wè l bon, li pral gad pa w la kanmenm. Paske l ap anvi gad plis bagay sou kontni ki kreye sou chanèl sa a. Klè. Enben frè m, on sèl atis ki, pou m pa di yo pa janm fè l, pou m pa di yo pa janm fè l ditou, se on sèl atis ki fè l, li se on atis ki rele Feun, misye se nèg Bèlè, li te pase nan cho a. Ou wè misye, pa gon cho m fè, misye pa, misye toujou la, li toujou, lè m lage yo sou YouTube la, li toujou al gade yo anvan, li toujou pataje yo, li toujou kòmante. Sa vle di ou wè se on nèg ki ret konekte a cho a. Lòt yo m pa konnen, genlè e tan yo pa gen. Paske mwen m pa pran nèg ki pa gen tan nan show a, m pa pran nèg k ap mennen yo, ki pa twò gen tan yo. Nèg yo pa konn apre, nèg yo pwoblèm apresyasyon men, nèg yo pa konn apresye lè yon moun bezwen ede yo men. Lè yon moun ap rann ou sèvis fòk ou apresye sa. Konn sa m di w? Yeah man. Ou pa peye m yon goud. Zatrap. Ou pa peye m yon goud pou fè sa. Pou m fè sa m ap fè a. Ou konprann mwen? Ou mete gaz nan dèlko, ou peye ou mete gaz nan moto, pou al pou fè moun konnen yon nèg la. Bagay la. Jan Lil Peter di a, gen anpil nan nèg yo menm jou emisyon yo pa konnen. Epi lè yo kwaze m, y ap ban m gwo cho fò yo pase nan emisyon an. Wi, y ap ba w cho, epi y ap ba w love. Nèg la tèlman rabòche l pa konn jou emisyon an non. Sa w konnen ki pase, gen yo poste yon bout nan emisyon an la, yon lòt nèg poste l, yo wè l. So, sa w tande a, y ap ba w cho pou yo pase, yo pa chache konn jou a, yo pa chache konn ki sijè, ki deba, ou konprann? Yeah, sa e foli. Nèg la gentan gen foli vin pase tou. E menm nèg sa yo wi, se k ap itilize, k ap ankouraje nèg fè buzz yo menn. Ki fè l Blondine buzz l ap fè, D-Perfect ap fè buzz. Yeah, D-Perfect gen talan menn, ou konprann? So, kounya la yo moutre ti jèn nan ap goumen pou fanm pandan li pa menm vre menm. Exactement. Ou konprann? Fon ti bagay, gade 6000 konbyen moun ki sot nan live yo a la. Gen moun ki sot nan live yo a ki vin nan live yo, paske guess what? Live yo annik fèmen la, gen, nou vin gen plis moun ki vin jwenn nou la. Yo te la, y ale, yo tounen, ou konprann? Sa vle di, yo renmen zen an, men, yo renmen sa, men. M pa konprann pèp la, men. Yeah, ebyen, e sa k fè kòmsi, men, y ap toujou ret nan nivo yo ye a, men. Kòmsi, w ap eseye edike nèg la yon fason, men sa k ka ede l pou l. Gon nèg ki di, di n ap bay iPhone, n ap bay 100 dola. W ap wè moun, w ap wè kijan y ap pataje l. Pwoblèm nan, se nan nou menm li ye. Lespri nou kwense, nou plis kwè nan kòb. Bon, pa sèlman sa, gen moun, ban m di w, gen moun ki di y ap bay kòb, malgre sa, yo pa tèlman gen moun k ap swiv yo, ki ap ankouraje sa y ap fè a vrèman. Exactement, paske Ayisyen gen pi gwo pwoblèm lakay li menn. Depi sijè a li baze sou. Depi tande y ap bay, li gentan di a se yon moun pa moun nan ki pral jwenn li. Li gentan wè l pap jwenn li vrèman. Depi sijè a baze sou edikasyon, aprè anpil moun pap ret sou li. Klè, se sa k pwoblèm nan. Prenons l'exemple, Se sa k pwoblèm nan, se pwoblèm avèk anpil Ayisyen menn. Gade, moun yo ap fè buzz la la, yo plen moun, 6000 konbyen moun sot nan yon live. Se pa vre? Gade nou menm k ap pale bagay serye, n ap pale kòman pou yon atis ka entegre l, mete enfòmasyon l, mete biyografi l online lè yon moun bezwen l pou yo ka jwenn enfòmasyon sou li. Gade Young Black, Young Black toujou ap plenyen wi menn. Li ta renmen fè, li ta renmen fè videyo sou atis ayisyen yo wi, met sou chanèl li an, li pa ka jwenn enfòmasyon paske guess what, lè l tcheke yo sou YouTube li pa jwenn anyen sou yo. Ou konprann? Pa jwenn anyen sou yo. E pa sèl Young Black, w ap jwenn gen anpil lòt nèg ki gen chanèl aletranje menn entènasyonal, yo ta renmen fè l sou atis ayisyen yo tou. Ann gade sou Wendyy la. Anpil medya sot ap pale de Wendyy. Yo pa jwenn ase bagay pou yo di ke pale de mizik li yo jwenn sou YouTube sèlman non. Yo chèche tout videyo depi nan 1 jiska jodi a, yo kreye, yo kreye sansasyon an, yo di w men, men sa l te fè, men sa l te fè, men sa l te fè. Men yo pa gen lòt enfòmasyon, manman l, kòman manman l rele, gen ekip bagay yo ta renmen pataje, yo pa genyen yo. Ou konprann? Stay, stay B. So, sa, sa, pwoblèm ayisyen an menn, se, se pwoblèm edikasyon menn, se konplèks la menn. So, li, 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 li enpòtan pou nou kòmanse retire bagay sa lakay nou menn, si nou bezwen avanse menn. Ou konprann? Si w bezwen fè yon pa an avan, fòk w tande lè moun ap pale avè w. Nou gon sosyete ki gen mantalite panye krab. Ou konn sa sa vle di? Yo, bagay, bagay sa ap kill nou menn. Father. Father, your phone is ringing. Your phone is ringing. Yeah, man. Jan m ap di w la, brother. Moun yo gon mantalite panye krab. Mantalite panye krab la, konn sa sa vle di? Tank w ap eseye moute, y ap rale w fè bak. Ou konprann? Yo, yo tout makònen ansanm. Ou rale youn, w ap wè tout rès la. Klè. Lè w ap eseye moute, y ap rale w pou w fè w fè bak. Menm moun ki bò kote w la. Yeah, I got you, man. Sa e mantalite ayisyen an, m ap big up Fnè. Ou konprann? Wè, eseye yon bagay pou wè. Pale de bagay moun, pale de buzz, pale mal de atis pou yon minit sèlman, n ap wè bagay. Wè, gen sa. Se bagay, se menm ayisyen k kreye patnè k rele Jimmy Danger k ap pale atis yo mal la. Pase menm atis yo bezwen l tou. Jounen jodi a la, w ap sezi wè yo peye l pou l te pale D-Perfect mal avan e jan l t ap pale l mal la, w ap sezi wè peye yo peye l pou l fè l. Pou l pale yo mal, pou buzz la ka kreye. W ap sezi wè sa. Mèt Flo. Big artist. Bon, m pa konnen, gen sa nan biznis la menm, sa m di w. Bon, misye pran Mèt Flo. Bon m pran atis avè nou nan sijè n ap pale yo la, men. Yon nèg ki gen konesans, ki gen knowledge, ki ka konprann, ki ka pataje ide avè nou. Ou konprann? Men bagay sa, men, se yon bagay nèg yo, se nèg yo gen pwoblèm avèk edikasyon, men. Hello, Rap Kreyòl, nigga. Men tout Yo, what's up, man? A gen la, a gen la, mesye. Poze, poze, poze. Chilling, bro. Sa k ap bay? Ba ou menm. Poze, nou chilling, nou konn sa l ye deja. On ti sijè ase enteresan la, men. Men Flo, nou gen yon sijè ase enteresan la. Kòm ou fenk moute, avèk yon lòt moun ki fenk moute tou, n ap reponn pou yo menm. Nou pi pre, reponn pou moun yo. Gen anpil moun ki fenk moute la. Bon, kisa se sijè a menm, se background check. Èske w ap tande mwen? M la, m la. Ok, background check. Se pou atis menm ki pa gen okenn enfòmasyon disponib sou yo sou entènèt la menm. Ok. Kòman ou rele baz? Mèt Flo. Mèt Flo. Si m tape Mèt Flo sou Google, sa m ap jwenn? Ah, m pa konnen non, m pa janm eseye. Ti Boulos, respect. Imajine w ke w se yon atis, ou se yon moun tout moun dwe konnen, e men ou menm ou pa konn kisa k disponib sou ou. Èske w wè reyalite a pa ou? Yo, bagay yo grav. Hein? Menm li menm li pa konn ki enfòmasyon ki disponib sou li sou entènèt la. Sa di menm misye pa fè rechèch sou pwòp tèt pa l. Bagay yo grav. Ou konprann? Yeah. So, m panse ke modèl bagay sa yo menn, fò n fè yon jan pou n, bon, m pa pral di nou pral abouti avè l nan yon sans oubyen nan yon lòt. Ou konprann? Men omwen, fò nou pe pote yon ti amelyorasyon men. Klè. Li pa ka nòmal pou son moun piblik jan m sot di talè a menn pou pa gen anyen disponib sou li. Ou fè yon bèl mizik, se vre menn, mizik la pase. Apre yon tan, y ap bliye, y ap bliye l kanmenm, l ap poze, chalè l ap bese. Yeah. But si mizik ou a, si mizik ou a hit level, chalè l ap bese. Men enfòmasyon ki disponib sou a, li disponib pou whatever moun ki bezwen, a nenpòt ki moman, men. Sa yo rèd vre. Ou konprann? So, Mèt Flo. Kote w ye la, ou nan syèl ou ye? Kote ou nan syèl la w ap priye pou mwen? Yo. Yo, yo, yo. Atis la nan bri la men. Kiyès ki nan bri konsa? M tande anpil bri bò kote w la. E pa mwen menm monchè, men nèg sa pa tap vann li. Oh, ti alèt ki gen, genlè gen alèt vre. M tande anpil bri kote w la mèt flo. M jere sa pou m ka kontinye pale. Ah, ok, ok, ok. M ap sot bò bri a la. M nan street la. Nou mèt pale. Ok. Yeah, m ta pral mande w kisa w panse, ben, kisa w panse de sa. Yo, son bèl inisyativ li ye, men. Ou konprann? But, n ap vin tankou se èv nou ap mansyone, ou konprann? But m pa konnen, m pa konn ki estrateji pou al anplwaye pou ke yo fè sa, moun tankou. Bon, se pa yon bagay ki obligatwa tou, but e si nèg la vle, konprann? Nèg la vle, fwa ou la, avèk rap kreyòl nou pi pre w, pa kontakte nou sou rezo yo. Donk si w bezwen sa fèt, ap fèt alèz men. Eben, m ap bay Lòfli Rap Kreyòl bri. Eben, kijan pou sa fèt menm? Kòman pwosesis la ye? Sa pwosesis la ye, se si w gen yon moun ki pwòch ou ki fè kominikasyon, ou konnen ki ka jere sa, ki ka ekri l pou ou, ou konprann tout enfòmasyon posib, l ap poste l pou ou san pwoblèm. Oubyen tou si w pa genyen, ou ka kontakte nou aprè, n ap mete w an relasyon avèk youn nan redaktris nou yo. Non, eben ok, èske... Ok, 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 m konprann. Bon, m ka voye l bay lòt yo. Men pwoblèm peyi a, wè l. Nèg ki di yo se medya yo, men sa yo poste. Yo gentan kou y ap poste, ou wè konbyen kòmantè l gentan gen la, 211 plis ot kòmantè. Kisa yo poste la? Men Moun k ap reposte Blondine, k ap fè buzz, k ap goumen. Pandan se tan n ap pale yon bagay serye la pap janm reposte. Pi gwo pwoblèm, pi gwo pwoblèm genyen. Bon Blondine te mèt monte l si. Tande, tande I love you. Blondedy te mèt monte l si. M gon buzz m ap lage a 6 è la. E buzz pa m li ye. Y ap fè l mache. M pa bezwen di w l pa zanyen menm. Yeah man. Bagay sa yo m pa preche yo mwen menm. Nèg yo pa sipòte sa ki, sa ki, sa ki bon, sa ki ka rete yo. Yo sipòte bagay ki pap rete a. Buzz sa fin fèt, mizik la fin fèt, mizik sa pap fè plis ke yon mwa. Kòb la annik fèt epi anba mizik sa yo pa rete de nos jours. Paske se Kòb la fèt, tout bagay fini menn. Gad gad, gad, gade gad inspiration nan m lage la. An Frans la mizik sa ta tap 10 platin, li tap diske dò, li tap tout bagay. Sèl ou menm ki poste la tripotay. Sèl ou a tripotay ki poste l. Wi, sèl mwen a tripotay ki poste mizik ou a, wi. Kou fin blow up la papa, kou fin blow up la yo pral poste w san mande. Pou yo ka di yo pap ede w kounya. Yo pral Eben e kounya yo pral di yo pap ede w. Nèg yo, nèg yo, nèg yo gen mantalite, y ap tann views men, yo bezwen views. Sa ka yo pa rete, yo kouri poste l. Men sa li menm menm k ap bay konesans lan k ap rete a, yo pap poste l. Paske si yo poste pa nou an la, yo kap yo bal respè. Tout pandan yo bal respè, yo pap poste l men yo bal respè. Jan m sot di talè a men, Ayisyen nou an. Mesye, tout nèg gentan poste l la nèt. Tout nèg la pa poste anyen nou non. Y ap poste. Hey, gad yon peyi. Yo pa reposte sa wap fè a, non, men y ap reposte sa. Pao, nou gon lòt bagay nou fè ankò pou atis yo, men nou pèmèt lirik mizik ou a li disponib pou moun aprann mizik la pi fasil. Of course, paske disko kounye la papa. Li mande w lirik atis lan, lirik mizik lan tou wi, pou monetize li. Sou website la. Pase mizik ou a la, pandan moun nan ap tande mizik la, epi li tou ap li lirik la, pou l aprann li. Konprann? Ou fè mizik la tou, ou ka voye l pou nou, avèk tout lirik la, epi n ap poste l pou nou. Sou ki platfòm? Sou ki platfòm? Nou pi pre w. Ok, men kounye a, èske se yon èd li ye oubyen marketing n ap fè pou tèt nou? Se yon èd li ye. Bon, li antre nan kad tou lè de, si m ap ede w, w ap ede m an menm tan. An menm tan, alèz, m dakò wi. Paske se yon travay la, se yon travay dekip li ye. Èske gon deal, èske gon deal? Sa rantre nan kad biznis. Bon. Men sa m ka fè l pou ou. Eske gon deal vice versa like. Ok, eske gon deal vice versa tankou ou ka poste epi atis la ka poste sou afè pa l tou? Se kisa? Eske tankou like on deal vice versa ka fèt menm jan tankou ou ka post li a lirik bay pou atis la, eske atis la ka post li tou li menm? Of course. San pwoblèm men. Men, bagay la tèlman komik, gon nèg ki la yon kamera l ap filme. Nèg yo komik wi men. Men nèg sa ayisyen pran plezi l kounya a. Kot nèg sa soti? Swiv wè, wè y ap pale la, wè nèg li la l ap filme. Nèg sa tou pwograme pou l filme. Wè. Wè. Yo fon setup devan studio manzè a, non sèlman studio a popilè, epi jis pann manzè ye. Studio a pi popilè, tout moun pral fokis sou studio a, epi yo fon setup. Ou konprann? Klè, klè. Depi yo tou live, ou konprann? So, e se sa ayisyen renmen, gade tout promo, tout bagay promo ki sa sa yo, tout ap poste l, ou konprann? Tout ap poste l. Wè, si w gade la wè, tout moun ap poste li ap poste la. Men yo pa gen kontni men, pou yo poste, men yo poste kontni bagay k ap bay buzz yo, wè. Tout nèg ap poste, tout nèg ap met hashtag yo. Nèg ap goumen pou popilarite men. M pa konprann ayisyen menm non brother. Bay, bay, moun fou ap regle nèt. Nèg yo anraje men. Bay moun fou ap regle. Mèt Flo. Bro, bro. Ou ka kontakte nou pa email men, nan nou pi pre w a commercial@gmail.com. Ou ka voye mizik la pa email avèk tout lirik la. Mwen m ap fè sa, e san presyon, wi, papa. Bon, voye la lirik la, papa. M ap pran yon mizik, m voye a lirik. Mèt de son. Ba nou mal, nou kote. Yes? Sa e Jean Phyllis ki rele w la, I love Cap Creole. Ou nan live zanmi, ou pa ka pran telefòn konsa non papa. Okontrè, son bagay m bezwen aprann la. Non, but m gen lisans mwen kapab fè l, but m poko fè training nan. M sa fè l, e pa w regle lòt biznis nan live la menm. Di m gen lisans lan deja, but m poko fè training ladan. Pa di vin drip. Anfòm bro. Background check for Haitian. Huh? Rose la loca. On nèg ki mande retire kach nen an bro. Oh, non. Nèg ki di sa, jis li fè Alzheimer, m nan bis, e peyi. Se pa Ayiti non, Ayiti m te ka janm ye. Men oblije mete l nigga. Bon bagay konsa li ye, ou pa nan chanm lakay ou la. Wi. Bon nèg ki mande pou pran l, li va ou. Bon, Lil Peter Haiti. Nan òfelina misye mande Faro pou l pran l nan. M pa konn si nan live la, m pa konnen non. Faro fè rapid non, e ou m ap tann ou. So, sorry, mesye, m te resevwa yon apèl la de avoka m nan. Jean Philippe ki te rele w la, ey? Non, avoka. Wa Jean Philippe, avoka m te rele. W ap vann tè men? Jean Philippe se bòs la. Hein? W ap vann tè? Ah, m gon ti tè pou vann wi. Ou sou sa? Nan ki zòn li ye? Si l pa sou bò Matisan, m p ap pran l non. Li pa nan lèl sa. M pa bezwen l, m pa bezwen l. Nan zòn Bon Repo. Bon, ti mesye, so, ann nou tounen avèk biznis nou, avèk sijè a. Mesye, men moun nan di m nèg la nan yon live, l ap pale ak yon lòt moun ki radòt sa. Men pwoblèm ayisyen an wi menn. Depi nèg la panse l ka itilize rezo sosyal, panse l ka di nenpòt pawòl, li ka di nenpòt bagay a bouch li men. Donk ou son live, li peye w pou pale, se peye l peye w pou pale. M just pa, m just inyore, inyore kòmantè. Wi, li di, e menm li menm nan ki di retire kach nen an. Èske kach nen an enpeche w tande moun nan? Moun nan nan yon peyi gen kowona, li met kach nen, pou kisa ou di retire l? Men kounye a li vini di, li vini di m kareman ki radòt sa poutèt m ap pale a yon moun. Pandan se tan m ap pale, m pa deranje nou la, m fèmen mikwo a. Nèg yo ranse mesye. Misye genlè fenk moute. Misye pat konn sa n t ap pale a. Misye genlè fenk moute. Misye pa wè sijè live la anba. Alkali, ban m tout sa m ap fè. Jan de nèg sa yo men e yo k mande pou bloke yo a. Annik bloke nèg tout bagay fini. Anyway, yo, M gentan bloke l Alkali, ou mèt ba l vag, Lil Pite ba l vag. Oh, Lil Pite di pou m pran l. Ban m eseye pran Lil Pite. Moun ou gen sou kontwòl ou yo menm, so, m panse li enpòtan pou eseye pale avè yo. Pou eseye fè yo konprann enpòtans background check la. So, se pa yon bagay ki pral, se pa yon bagay ki pral bon pou mwen, se pa yon bagay ki pral fè m fè kòb. Men se yon bagay k ap bon pou chak grenn atis. Yeah. Pou gen enfòmasyon sou ou disponib e dispoze pou ale lè moun ki bezwen an. Nenpòt moun ki alentènasyonal, ki nan whatever peyi a ki bezwen w, depi l tape non w, li sipoze jwenn tout enfòmasyon sou ou disponib. Klè. Konprann? Klè. Ou pa gen entènèt non? Bon, sinyal la gen dwa pa bon kot misye ye a. M pa konnen si gen lapli ap tonbe Ayiti, but mwen lapli kote m nan la men. A ben misye nan lapli a tou paske misye Sendomeng li ye. E mèt dlo? Ebyen yo, nou te kòmanse depi a 1 è, 1 è 20 yo. Men li gentan 2 è 15. Misye fèk, misye moute kanmenm. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa k ap bay Lil Peter? Poze bro. Monchè, m sot ap tande bagay yo men, sa vrèman enpòtan pou yon moun gon, kòmsi, on kote ou ka tape non yon atis, ou jwenn kèk enfòmasyon menm. Paske, m ap swiv sa, menm nan literati ou wè nou genyen an la menm, si w gon timoun ou bay fè on devwa, si w tape sou Google la papa, ou tape nenpòt òm literè ayisyen la, ou p ap jwenn anyen non papa. Ou p ap jwenn anyen timoun nan ka al pran. Amwens ke w ta chèche yon ti liv 3, setyèm, twazyèm, ou konprann? Ou p ap jwenn anyen menn, menm sou Wikipedia, ou konprann? Egzakteman, se yon bagay ki soti lwen menn, se yon bagay ki soti lwen, ke nou sipoze travay sou li menn. Li pa sèlman pou atis non, mwen kòm se nan sektè sa m ye, sa m di w, m pran l pou atis, men se pou whatever moun nan. Whatever moun nan, whatever sa w ap fè a, depi ou se yon moun ki ap fè yon bagay ki ka ede moun. Ou konprann? Men enfo sa yo, èske se sou yon sit w ap mete yo oubyen kòmsi? Of course, m ap mete yo sou sit mwen. Se noupipko.com. M pa konn si misye ap tande sa m ap di a non, paske mwen live li ap kole. Son moun yo pran. Ti jan. Sa m di w. Lè w ap gad Mèt Flo la, misye di menm konnen l pa konn sa yo mete pou li sou Google lè l tape non l. Non, e sa li... Wè nèg yo pa serye bro. Se yon bagay ki grav wi men. Se yon bagay ki grav. Ou ri sa men se yon bagay ki grav men. Ou pa ou atis pou di w ap byen pase, w ap fè hit swadizan. Men ou pa konn ki sa, ou pa konn ki enfòmasyon ki disponib sou ou si yon lòt moun bezwen w alentènasyonal. Si yon lòt moun ta renmen kontakte w, si yon lebèl ta renmen kontakte w, li fè yon background check sou ou. Ou imajine w? Yon lebèl kontakte w, li fè yon background check sou ou epi li pa jwenn anyen sou ou. Ou tou pèdi lebèl sa. Ou tou pèdi lebèl sa, monchè. Epi, moun kòmsi majorite etranje yo konsa yo sèvi, avan yo antre sou ou, patnè, yo al fè background check sou ou, yo al chache kiyès ou ye. Wi. Fò yo gade si yo pa t arete w deja. Èske w al nan prizon deja? Wi. Èske w tiye moun? Donk se de bagay yo sipoze konnen sou ou. Wi. Konprann? Nèg la ou pa gen okenn enfòmasyon disponib sou ou pyès kote pou se yon pèsonaj piblik. Ki piblik? Pa gen lebèl serye an Ayiti. Se pa pou Ayiti. Se pa pou Ayiti, e pou tout kote menn. Monchè, bagay yo dwòl men. Yon bagay ki worldwide, yon bagay ki sou entènèt, li pou tout mond la nèt, li pa sèlman pou Ayiti. So anyway man, nou pale yon pakèt bagay la man. Yeah, ki te enpòtan, ki te enpòtan, ki te sipoze di men. So, m panse, majorite, menm si moun yo pa vin gade sa ki enpòtan pou yo. Donk, kòm live la ap toujou disponib, yo ka toujou al gade l. So, voye l ban mwen, Faro, pou m ka poste l. Wi. Pou m ka poste l sou paj mwen, and Ok. Pou plis moun ka pran konesans de sa, men. M ap eseye pran Defi nan live la la pou yo fè yon ti pale. Defi? Wi. Mwen gen fi anba live la, Rose André. Check, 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 check the microphone. Li petèt di entènèt la ba l trouble. Rose André, m eseye pran w wi. Yeah, kote w ye a bagay. Rose André youn nan redaktris nou yo wi. Oh, ok. M te eseye pran l la. Gon Waldine tou, m eseye pran tou lè 2 but yo pa moute. Bon, enben n ap fèmen live la, men. Mo de la fin, men. Ah, nou bèd, eh? Nou gentan fè pase inèdtan la, eh? So, m sot di a, on moun ki ta renmen antre an kontak avè m, so, tape nou pi pre whatever kote a oubyen ekri m sou nou pi pre a commercial@gmail.com. Epi n ap pale. Yeah. So, Lil Peter, kontakte nou pi pre w. Misye ap ede w jere tout bagay. Sou whatever rezo a w ap jwenn nou. Yeah. Pa gen de. Enben, ok, bro. Ok. Bon, nou te la, nou pa la ankò. M panse ke n ap ka fè yon live ankò pou n pale de yon tèl sijè konsa, oubyen yon lòt. Nou pale rès sa k pa t di yo. Yeah. Whatever lè a, men. So, jodi a jedi, nou prale la, m panse m ap live samdi oubyen mardi ankò. Pa gen pwoblèm non, men. So, depi m ap eseye kreye tan pou sa. Non, men pou live la plen moun k ap swiv li, fò ou menm ou te sipòte l tou, fòk ou te pataje l ak de twa zanmi ou konnen k ap renmen sa epi k ap vini e k ap ret gade l. So, ou konnen moun nan e sa l renmen, ou pataje l ba li, l ap vin ladan l, l ap ret gade l. Se konsa anchènman an fèt. Ou konprann? Antouka, l ap rikòde la, m panse ke n ap mete l sou paj la, e n ap mete l sou YouTube tou, paske fòk anpil moun teni kont de sa nou sot di yo la. W ap ka toujou pataje l. Yon lòt moun ap ka toujou tande sa k t ap di yo. Ok men, so nou te la nou pa la ankò men. Randevou samdi pou yon lòt live ansanm avèk mwen menm Faro I Love Rap Creole sou paj I Love Rap Creole la. Oubyen mardi poukwa pa. Depi gen kouran, n ap ka live. Paske nou menm nou pa gen pwoblèm entènèt, e pwoblèm kouran nou gen. Yeah. M pa gen ni youn ni lòt. Non, ou pa gen, non, enben m pral jwenn ou Sendomeng monchè, m p ap gen pwoblèm sa yo tou papa. Ou konn bagay yo. Ok bro, rèd. Ye frè m. Ay, tout moun babay, yon lòt fwa.